Bonjou e bonswa fanatik Fedou fanatik sa jodi a zanmi w Fedou tounen lakay ou avèk yon lòt ti videyo. Videyo jodi a mwen pral montre nou kòman mwen kwit yon ti diri a pwa. Nou wè la map montre nou pran yon ti pwa plat. Ti pwa sa yo Ayiti m konn renmen kwit yo avèk ble anpil. Pandan mwen isit mwen jwenn ni. M pral montre nou kòman mwen pral kwit yon ti diri avèk li avèk yon ti sòs mori. Mwen te gentan mete mori a tranpe depi nan sware paske li se yon bagay ki sale anpil. Nan aprè la mwen vide yon ti lwil nan yon dlo. Mwen lave, m pral lave pwa m pou mwen mete ladan. Nou wè byen, nou wè ti pwa. Ok, mwen fin lave pwa. Se la mwen mete pwa, nan aprè mwen gen yon pelaj nan paswa, mwen lage l ladan. Epi pandan mwen fin lage l ladan, mwen pral kouvri l pou l ka bouyi. Ok, la mwen kouvri l pou li ka bouyi. Nan aprè la, sa e lè li bouyi a la. Li bouyi. Ou pa kite l bouyi anpil paske li se yon ti pwa ki annik dlo cho ki kwit li. Mwen mete l la, l ap bouyi. Nou wè byen. Ok, sa e li bouyi la. Ok, mwen met kouvèti a sou li ankò. Ok, la li kwit, mwen vide li nan paswa. Nou wè mwen mete chodyè a cho pou m ka vide lwil pou m al fri engredyan m ap gen bezwen yo. M pa tèlman met anpil lwil. La lwil la ap cho, fanatik Fedou yo. Sa se pwa, nou wè li anpil la, mwen mete epis ladan. M ap fri epis la pou li wè jan epis la bèl nan chodyè a. La n ap gade, n ap wè mwen genyen zonyon avèk piman dous. Mwen rache yo. La m pral mete l nan epis la. Nou wè kòman mwen fè epis la. Epis la tèlman byen fri. Li jòn. Nan aprè la, mwen gen yon moso zonyon avèk yon grenn piman dous mwen mete ladan l. Nan aprè m ap vide yo la, ladan l. La, mwen vide yo ladan l. Ok, mwen bwase yo ansanm avèk li. Nou tout k ap gade ti videyo sa, se yon ti manje ki trè rapid e ki trè fasil tou pou fèt. Pase ti pwa, se dlo cho li kwit, yon ti moman l ap kwit pou ka fè manje. Yon ti moman, menm si w ta pral travay nan 10, 11 è, w ap gentan fè manje pou manje pou al travay. Mwen, mwen pa tèlman renmen mete manje nan frijidè pou m al travay. E sa k fè mwen toujou gen ti pwa sa yo lakay mwen, depi mwen leve, mwen rapid rapid. Pou moun ki fè manje rapid, si w pa fè manje rapid, li gen dwa pran anpil tan. Pou moun ki fè manje rapid, bon, m se yon moun ki vrèman fè manje rapid rapid. Sa fè lakay mwen, depi w wè m, yon moun lakay mwen grangou, epi m ta tande yon moun di m li grangou, m di, tann mwen nan 2, 3, 5 minit, m pral ba w manje. Yon ti moman mwen fè manje. Nan aprè la, m ap vide pwa. Sa se pwa mwen vide la. Nan aprè la, je ladan l. Li vrèman bon pou nou manje. Mwen menm, gen anpil moun ki manje l kri. Mwen, m pa ka manje l kri. Se sa k fè m pa manje l kri. Mwen mete l anpil nan manje. Nan aprè zonyon anpil, epi pwa anpil tou. Nan aprè la, m ap brase yo. Pou li ka brase avèk epis la. Nou wè byen fanatik Fedou yo, mwen kouvri l la pou l ka fè yon ti toufe ak zonyon an piman dous la. Nou wè la, mwen dekouvri l. Mwen mete yon grenn magi, m pa manje anpil magi. Mwen mete yon sèl yon ti grenn magi epi sa e dlo pwa. Nan aprè la, m ap vide dlo pwa. Dlo a pa twòp, mwen pa mete lòt dlo. Nan aprè mwen mori a la, nou asid. Nan aprè mwen gen yon ti moso ten pèsi mwen lage ladan. La m ap vide dlo pou m mete kantite pou m ka fè manje a. Nou wè byen fanatik mwen, m tounen montre nou mori a ankò. Yon ti manje byen anpil, byen gou. Ok, la se dlo a mwen mete ki pou bouyi. La nan aprè mwen gen yon ti chodyè la ki vrèman bèl. pou mwen fè sòs la. Yon ti sòs tou piti, n ap wè la, mwen te gentan lave mouri a, mwen tranpe l la, n ap wè m avè epis nan men m, mwen mete epis la, pou epis la ka tranpe. N ap wè mwen gen yon moso sitwon, mwen gen yon moso sitwon nan men m, mwen prije sou li. Nou wè m ap prije sitwon sou li. Apre nou wè mwen gen tomat, piman dous. Men chodyè a. Men diri a ap bouyi. Sa e diri a k ap bouyi la. Ok, nou wè l byen. Chodyè a cho. Mwen mete chodyè a pou cho, sa e diri a. Dlo diri a bouyi. Mwen lave diri m. Pandan dlo diri m bouyi, mwen lave diri a pou m al mete ladan. Nou wè diri a pa tèlman anpil, se pwa a ki anpil. Nou wè mwen moutre nou l plizyè fwa. Nou wè l byen fanatik mwen yo. Menm si m moutre nou plizyè fwa, sa pa fè anyen. N a eseye konprann mwen, mwen jis moutre l plizyè fwa pou nou ka wè l pi byen. Nou wè la, lwil la cho. Pandan lwil mwen cho, epi mwen pral toufe diri a. Nou wè jan l parèt la, byen bèl. Pwa anpil, tout pwa moute anlè l. N ap wè l byen. Ok. Ou menm ki pa konn, ki pa t ko konn kòman pou kwit yon ti diri avèk pwa sa yo, pandan w ap gad ti videyo sa w ap tou aprann. E mwen renmen l anpil avèk ble. Sa epis m ap mete la nan chodyè a pou m ka fri l, pou m fè ti sòs la. Sòs la m p ap met pat tomat ladan l, se jis m ap fè l tou blanch. Ou ka fè ti sòs sa epi ou gen dwa gen yon de twa grenn bannann ou bouyi lematen, epi w fè ti sòs sa ou manje ansanm avèk li a ti tomat kri, kreson, ti zonyon nòmal ou prepare l. Se pa sèlman vyann epi pil pwason ou bezwen pou fè yon sòs. Ou jis pran yon ti mori, ou fè l jan w wè m fè l la, la epi ou mete ti epis ou, ti tomat ou, ti piman dous ou epi ti zonyon ou, yon ti dlo sa w tande a ou manje pou jounen an. Nou wè la? Tomat la mwen fri l la. Nou wè jan m fè l. Ok, m kwè nou wè l byen cheri doudou mwen yo. Sa se videyo a cheri kè m, nou wè l parèt bèl, m pa bezwen epis, m pa bezwen eskize, m pa bezwen tomat, pat tomat pou m mete ladan. Nou wè la mwen mete piman dous la sou tomat la pandan l ap fri. Ok cheri mwen yo, fanatik Fedou yo, malgre m pa fò. Nou wè la, m ap mete mouri a, nou wè dlo asid la ap tonbe. Ok, mwen mete mouri a sou piman dous la. Nou wè byen. Mwen p ap bwase l, m ap jis mete l konsa. Nou wè mwen gen yon ti pèsi nan men m, mwen mete sou li. Mwen ranje l byen. Mwen mete yon ti dlo dekwa pou l ka rive anba chodyè a pou epis la, tomat la pa brile paske m pa bezwen pou l woz. Si m te bezwen pou li te woz, m mèt pa t met pat tomat, m t ap jis fri tomat la avèk epis la byen bèl, epi l t ap fè kòmsi se pat tomat mwen mete ladan l. Men m pa vle pou l woz, mwen mete yon ti dlo pou li pa brile. Nou wè la, m ap montre nou byen. Nou wè jan tomat la ye ladan l, e nou wè jan mori a ye tou. Nou wè, li byen bèl. M ap mete dlo pou m fè ti sòs la. Ok, sa e kantite dlo mwen mete pou sòs la. Nou wè l byen, mwen moutre nou. Lè w fèk mete dlo nan chodyè, ou pa kouri bwase chodyè a. Ou pa kouri bwase l, ou jis sekwe l paske se dlo frèt ou mete ladan l. Nou wè byen. Mwen gen yon ti poud magi, mwen pa met grenn magi paske mori a se yon bagay ki deja gen fòs sèl. M pa tèlman renmen fè manje m avèk pil pwodui chimik. M jis met yon ti poud magi, nou wè. Epi m met poud magi a, e pa tout ti chase a m mete, se yon ti kal mwen lage ladan l. Ok, sa e zonyon pou mwen mete nan sòs la. Nou wè l byen? Wè li? Byen fasil cheri zanmi mwen yo. Byen fasil, mari w ka di l grangou, pitit ou gen dwa di w li grangou, epi w jis ale sou fou a. Ou mete l konsa, sa e diri a ki gentan kwit, nou wè li jan l byen bèl. Diri a byen bèl. Nou wè fanatik mwen yo. Diri a byen, byen, byen bèl. Nou wè? Nou wè zonyon an. Lè w fè manje ou met anpil laj, anpil zonyon li bon. Lè w manje zonyon an kri tou, li vrèman bon. Mwen, m pa ka manje yo kri. M pa manje yo kri, men yo vrèman bon. Ok, fanatik Fedou yo, nou wè la, m ap mete zonyon an nan sòs la. Ladan. Mwen pa etèn dife a paske m pa vle pou zonyon an kri, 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 kri. M jis ap kite zonyon an fè yon ti chode. Ok, fanatik Fedou yo, nou wè la, cheri doudou mwen yo. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa pandan w ap gade ti videyo sa. Nou wè byen cheri kè m yo. Sa nou wè, malgre l pa gen pat tomat, kisa nou wè fanatik mwen yo? Ou menm ki te renmen ti videyo sa, w ap kite yon kòmantè pou mwen. Pa bliye ban mwen like la. Nou wè? Nou wè byen fanatik mwen yo? Pa bliye pataje videyo yo pou nou, kòmante e kite j'aime nan pou mwen, fè m santi ou ansanm avèk mwen. Nou wè byen cheri kè m yo, pa bliye pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w. Se konsa ou ka ede nou agrandi chanèl la. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl la tou, mwen di w anpil mèsi, ke Bondye beni w. N ap wè sòs la pa gen lwil, paske m pa mete anpil lwil ladan l, m pa manje anpil lwil, anpil lwil pa bon pou sante nou. Toutotan nou te ka fè manje nou mwens lwil, e konsa li pi bon pou nou. Lè nou manje anpil lwil, kenenpòt ti frakti nou fè, kenenpòt zo nan kò nou kase rapid. Nou wè byen cheri m yo? Ok, la mwen etèn dife anba l, nou wè manje a byen. Pa bliye pataje videyo pou nou ankò. Mwen tounen di nou sa ankò, pataje videyo pou nou, kòmante, kite yon j'aime pou nou, kite yon kòmantè pou nou, fè nou santi ou renmen videyo nou yo. Ou menm ki te renmen ti videyo sa, kòman mwen fè l la, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, fè m konn sa, m ap reponn ou anba videyo a. Ok, fanatik Fedou yo. Nou wè la, m ap montre nou mori a. Pa bliye, ede nou agrandi chanèl la, se konsa ou ka ede nou. Tchaw!